Bonjou, bonswa, Dao Construction nan kay la. Jodi a la m vin pale avèk jèn gason, jèn fi yo. E tankou ou konnen atis la di, travay nan solèy pou n ka al manje nan lonbray. Nou konn bagay yo deja. Jèn fi, jèn gason, s on sèl mwayen pou reyalize nan vi w, se al lekòl, aprann on metye teknik manyèl pwofesyonèl, aprann on metye de grand kalite kote ke ou ka fè kòb. E gen aprann metye, gen aprann on pwofesyon, oubyen w al nan kolèj, w al aprann on bagay paske w gen on zanmi w aprann on bagay. Ou pa al aprann anyen paske w wè moun aprann, oubyen w on zanmi al aprann on bagay, paran l peye on bagay pou li, epitou ou menm ou gen foli pou w al aprann li tou. Non. Aprann on bagay ke ou renmen, ou gen love pou li. Se sa Dao Construction vin pale nou la. Konprann? Travay nan solèy, al manje nan lonbray. E jodi a la, m gon snow k ap tonbe bò lakay mwen la. Mwen m ap bwè yon ti te la. Ok? Gon snow k ap tonbe bò lakay mwen la. E m relax mwen nan basement mwen. Ou konprann mwen? Pou m fè videyo sa pou nou. E jèn gason, jèn fi, metye, pa gen metye k sal. Jounen jodi a, lè w aprann metye oubyen w aprann yon teknik whatever sa w aprann nan, depi l ka fè w fè kòb, ou k ap travay, gen travay, ou fè tout vi w ap travay pou sa w ap travay la li pa itil ou anyen. Ou gen yon travay, li peye bil ou, li pa pay paycheck sou, ou p ap tann paycheck sou paycheck ki pou peye bil ou, ou konprann? W ap viv paycheck sou paycheck, lè konsa, w ap viv mal. M vin pale avè nou, pou sa k vle tande, sa k vle konprann. Paske viv byen, s on chwa, pase mizè s on chwa. Se pa ou, e pa yon moun ki mete w nan ni viv byen, se pa yon moun k ap mete w ni pase mizè. Sa pral depan de ou, paran w, edikasyon yo ba ou, epitou ou menm ki chwa w fè. Ok? E wi, w al lekòl, w al aprann, ou fin lekòl, ou gen, ou fini a etid klasik ou, kounye a w pral kòmanse a etid pwofesyonèl ou. Etid pwofesyonèl ou, se kòman w pral fè kòb. Kisa w pral fè pou fè kòb. Vi a pa gen lòt bagay ladan l. Se travay pou fè kòb pou gen yon bèl vi. E lè w viv byen, ou santi w byen. E lè w viv mal, sa se chwa pa w. Mwen m pa chwazi viv mal la paske m pa feel byen avè l. Ok? Kounye a la se ou k konn ki chwa. Pa gen metye ki sal. Ok? Pa gen metye ki sal. I depan ke kisa w ap fè pou fè kòb pou tekè tèt ou, tekè fanmi w. Ou konprann? E ki ka ede pwojè ou avanse. Se sa Dao Construction vin pale nou la. E mwen menm, lè ou grandi Ayiti, papa m te pwofesè sant dakèy, chapant, ferayè, bòs mason. Aprann gen yon pakèt ti bagay nan men l pou l defann li. Ou menm lè w grandi, yo mete w lekòl, ou vin sòti tou, ou aprann yon bagay. Ou aprann yon metye, ou gen yon metye pwofesyonèl, ou aprann, ou al lekòl, ou konprann? Ou vin kèlke choz. Men, ou wè si w pa aprann yon bagay lè w jèn, pou w gen yon bagay bò zòn 30, 35 an, a 40 an, si w pral tann se 50 an, lè w gen 50 an, pou w vin yon, pou ou pral kòmanse travay ou nan mizè. E si w pa travay jèn, ou gen pou travay granmoun. E lè w kòmanse travay granmoun, kò a pa kapab ankò. Ok, kò a gentan gen bagay li pa ka fè. Ou konprann? Se sa k fè li enpòtan bò zòn 30 konbyen yo kòmanse ap fè kòb. Ou pran tout ti jenès ou 20 konbyen yo al lekòl, aprann yon bagay pwofesyonèl. Bò zòn 35, 36, 37 yo, ou kòmanse ap travay pou fè kòb. 40 an, 45 an, ou kòmanse plante w. Paske a 50 an, kò a kòmanse ap desann. 60 an, bagay yo demare nan men w. Ou konprann mwen? Sa eksperyans k ap pale. Bagay yo ap demare nan men w. Si w vle aprann bonè, l ap bon pou ou. Tout ou aprann bonè, li pi bon pou ou. M gen plizyè kamera sou mwen la, m ap fè yon bon bèl videyo la jodi a pou m pale a jèn gason, jèn fanm ayisyèn. E jèn fi yo, nou pran kèk kou kouti a floral, ok, otès, restoran, bagay sa yo, y ap bon pou nou. Pa rete tann, nou tout vle vwayaje. Vwayaje a menm, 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 nou konnen se yon bagay kòmsi lè nou vin Etazini, w al Chili, w al Brezil, epi c'est tout. No! Fò w gen yon bagay nan men w. Ok? Ou wè lè w tou sot Ayiti a yon bagay nan men w, lè w rive yon lòt peyi, bagay yo plizoumwen pou ou. Etazini, aletranje, moun pa ba w fè plis yon semèn, 2 semèn lakay yo. Ou konprann? Paske moun nan li menm li gentan wè bil. Se yon peyi k fè moun egoyis. Peyi etranje fè moun egoyis. Ok? Bon, se tout moun gentan wè bil, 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 bil. Se yon peyi konsa l ye. Se pa Ayiti nou chita n ap kale wès, n al manje graten, n al manje rès manje ka moun. Isi pa gen bagay konsa. Aletranje gon jan pou w ye. Ou wè yon snow k ap tonbe la a, ou pa byen travay ou pral dòmi nan atik la. Ou pa byen travay ou pral dòmi nan basement. Sa fèk gade yon moun ki fache. Paske lè w wè fredi sa yo, basement se kote k kenbe fredi, atik la kenbe anpil fredi. E heat la, lè w pran twòp heat, li fè san sot nan nen w. M pa konn sa nou vle pran. Ok? Sa vle di sa se pral chwa pa nou. Dao Construction vin la, l pale avè nou. Jèn fi, jèn gason, aprann bonè. Jèn. Lè yo di nou al aprann yon bagay, nou di moun se frekan yo ye. Lè yo di nou jèn fi, jèn gason, aprann metye bonè, aprann kèlkanswa sa l ye a, pa gen metye ki sal, pa gen metye ti. Tout metye se metye. Ok? Nou di a misye e frekan l ye a, ti bagay raz sa. Men non, fòk gon de, yon kote ou kòmanse, fòk gon demaraj. Ok? Fòk gon kote ou de, gon pwen deplasman. Fòk ou kòmanse gon bagay nan men w pou w ka demare. Apre sa, pi gwo bagay la se fè biznis. Fòk gon kòb pou fè biznis. Travay a moun pa fè moun gen kòb. Travay a moun, i demare w. Apre sa, se yon biznis pou w gen. Èske w pral fè tout vi w ap pral ponche oubyen travay a moun? Non, fò w kreye yon bagay pou tèt ou. Si w bezwen rive nan vi a, fò w ka envante ou build, ou kreye. Si w pa ka fè bagay sa yo, w ap fè tout vi w nan mizè. Pou m byen di nou, m vin bò isi a depi 2009. Ok, rantre Connecticut 2009. E depi lè sa yo, m ap travay di san kanpe. Travay, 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 san kanpe. Ou konprann? Kounye a la, si m ta vle pran yon brek, m ka pran yon brek. Sa pral depan, Etazini yo mande w pou retire a 65 an. A 65 an, ou kòmanse ap mache konsa, ou konprann? Ou pa gen nanm, tout nanm ou sou ou, e lè sa yo vle ba w ti kòb sa yo, ou pral fè. Bon mwen m konnen, m gen plizyè moun m konnen k t ap travay nan yon konpayi m te ye. 1 an retired yo mouri. 2 zan retired nèg la tou mouri. Ki jou ou jwe ou enjoy w lè w fè tout vi w ap travay ou pa gentan enjoy w. Sa vle di aprann metye jèn, aprann yon bagay jèn. Epi tou, lè sa a, n ap gentan gen tout tan nou pandan n granmoun pou nou enjoy vi nou. Pou nou viv byen. Viv byen bèl anpil. Lè w ap viv byen, se yon bagay ki bèl anpil. Ap anpil ti jèn ki vle rive vit, ou wè yo tonbe nan vye bagay zak. Bagay viv byen bèl anpil. Se yon chwa pou w fè. Men pou w viv byen, fò w gentan fè yon preparasyon pandan w jèn. Dao konstriksyon se sa w ye. Pa gen metye sal. Aprann metye. Ok. Aprann yon bagay kèlkonk pou vi w. L ap fè w byen anpil. Ok. M p ap kenbe videyo sa twò long. E snow ap tonbe la a. Mwen m nan basement la la a, m gon hit anraje anba a la a. Ou konprann mwen? Sa vle di, se travay nan solèy pou ka rilaks ou nan frechè. Ok? Mwen m ap kraze te m la a, m ap byen pase. Byen pase, se fò w te travay pou w bagay. Fò w byen travay. Depi Ayiti m ap travay. M rive Etazini, m ap travay. M gon bagay nan men m. M gon skill. Ok? M gon skill. Lè w gen skill ou vin Etazini, bagay yo pa twò difisil pou ou. Men si e lè w vin ap, lè w vin a epi, m gen de plizyè nèg m pale avè yo. Lè m di, o mesye, fò nou al aprann yon bagay, nèg la dwe lakay mwen. Sa vle di lè w lakay ou a ou menm. Depi e lakay ou kòmanse peye bil, ou pa ka aprann metye. Ou pa ka al la Adult Education nan w al pran de kou, de mo anglè. Sa k pase la menm? Nan kaka w a wè grès ou. W a viv menm jan a nenpòt. Enben, pa gen pwoblèm non. Edikasyon se kle. Aprann yon metye se li menm ki pou ouvè pòt, fèmen pòt mizè a, ouvè pòt freedom nan. Ou fè chwa pa w. Se te Dao Construction, m te vin fè ti dyalòg sa a avè nou. M renmen nou. Viv byen se yon chwa. Pase mizè se chwa pa w. E lè w ap viv byen sa tèlman bèl. Ou konprann? Sa tèlman bèl viv byen. Tout moun ta renmen viv menm jan avè w men fò w konn ki preparasyon w te fè. Se te Dao Construction. One love. M nan basement mwen la, m nan ti bagay mwen la m ap relax mwen. Ou konprann? M ap bwè bon ti te m la. Epi tou m ap fè emisyon pou nou. Ok. M kite nou a sa jodi a. Pita la m gen videyo travay. Bon, snow ap tonbe, m pa nan bagay sa la jodi a. Pita, demen si Dye ve oubyen apre demen, m a fè lòt kèk videyo pou nou. E pou m moutre nou mèch bwa, mèch fè yo, kijan w pèse bwa a mèch bwa, kijan w pèse fè a mèch fè, ki travay yo fè. One love! Se te Dao Construction, n a pale pita.